M poko kwè m pap bandi. Mwen konnen tit sa ka fè anpil nan nou pè, men se nòmal gen enterè pou nou tout kyè. Pwovèb la di, chen pa janm twò vye pou l fou, men nan tèks sa m ap di okenn Ayisyen pa twò bon tou pou l bandi tou. Pastè kounye a preche levanjil anba reziyasyon, Poutan tout Ayisyen ap viv nan mitan tout kalte presyon. Mwen pran kouraj mwen ak de bra m pou m kòmanse pataje ak nasyon m temwanyaj anpil ti jenn tankou granmoun pataje ake m. Si gen ladan yo jodi a ki nan gwoup gang mwen pa ka di byen, m p ap di mal tou. Humm. Si gen nan yo k ap tann yon apèl pou antre nan yon gwoup gang si m pa ka di byen, m p ap di mal tou. Humm. Si gen nan yo jodi an k ap koupe tèt e boule kay, si m pa ka di byen, m p ap di mal tou. Humm. Temwanyaj. Nan dat 9 jiyè 2018, sou Radyo Mega, emisyon Mega Maten m t ap anime, mwen t ap resevwa chèf Vilaj de Dye an, Kaid Anel Joseph. Touswit aprè entèvyou sa, Plis pase 30 jenn gason rele m pou mande m kontak Anel pou al ranfòse twoup li. Lè m te mande poukisa, yo fè m konnen misye se yon vedèt tout radyo, televizyon ak rezo sosyo ap pale de li. Menm nèg ki gwo chèf se avè l yo di l. Sa vle di, medya yo ap kreye gang pandan y ap fè kòmsi yo pa konprann anyen nan fèy malanga. Kijan pou vle pou yon ti jenn pa gang nan peyi sa? Novanm 2019, Ti Sonson, ensi koni, rele m sou telefòn. Li resevwa 2 milyon goud nan men yon òm dafè, 2 zam 9 milimèt ak 2 katon katouch. Pou boule kawotchou, pwoteje byen l, epi tire tout nèg k ap tante sal imaj li. 2 mwa aprè, kòb la fini. Menm Ti Sonson sa rele òm dafè sa, di l misyon an te byen akonpli, kounya m malad, m pral fè operasyon. M bezwen 25 mil goud. Menm òm dafè sa reponn, M pa gen kòb, m poko gen misyon pou ou, mwen dezole. Ti Sonson ta pral mouri 2 mwa aprè nan lopital Lapè nan Pòtoprens. 24 janvye 2017, Papouch kwaze avè m nan komisarya Petyonvil. Li di Elize, kijan fè gen yon depite la, otorite lajistis yo konnen l pa gen papye, Malgre sa, li depite kanmenm. Misye eksplike m, depite sa, gen yon blan ki te gen anpil lajan ki te responsab li, misye touye blan an Ayiti epi l vòlè tout byen l. Misye enplike nan tout move zak, gade jodi an se li menm ki depite nan je tout moun. Monchè nan peyi sa, genlè fò m fon kout bandi tou pou m ka byen pase. Eben jodi an, rèv Papouch tounen reyalite, li t ap opere nan baz Tije nan Kafou Fèy. Desanm 2019, M ale Site Solèy pou m al wè kèk zanmi m. Yon enkoni parèt sou mwen, li kòmanse temwanye. M gon ti sè m 13 an, li pase tout mizè. A 9 an, li pran bal nan pye. A 10 an, li pran bal nan men. A 13 an, 3 nèg vyole l devan je m. M bezwen yon zam, m pito mouri olye pou m pa vanje l. Jodi an la, a mwens ke 18 lanne, Ti pitit sa li deja jwe tout fim. Alòske jenn gason sa rèv li tou tounen reyalite, li se youn nan nèg ak zam ki ap fonksyone anndan geto a. 22 out 2020, yon dam debake nan Radyo Zenith ak yon ti pitit gason l 11 lanne yo te kidnape. Kidnapè yo mande pou vyole ti gason an, Kòm manman toujou sansib li di se yon timoun 11 lanne pito yo vyole l pito. Kidnapè yo vyole manman l ni devan l ni dèyè l nan je ti gason 11 lanne sa. E si l deside vanje kiyès ki ka kritike l, kiyès ki ka rele l bandi, chimè elatriye. 20 jwen 2020. Séraphin Alex papa Gwedeline 7 lanne pandan l ap jwe yon bwa bale kase anndan l, l ap plede bay san, kouri avè l nan OFATMA yo pa vle resevwa l paske l pa gen lajan, swa l pa asire. Alex ki te gen yon zam ilegal rale zam nan tonbe tire anlè. Se alò doktè finalman resevwa ti fiyèt sa epi sove lavi l. Kèk jou aprè, menm lopital sa, doktè mete yon jenn fi ansent deyò paske l pa t gen lajan, li mouri anba doulè devan lopital sa. E si mari l te gon vye zam ilegal tou, jodi an la, li te ka ap viv, ou poko kwè, ou pap bandi nan peyi sa. 29 me 2018, Marc Estinvil, 17 lanne, l ap viv ak manman l, yon gran sè l ak 2 ti sè l anndan yon kay. Batay gang pou tèritwa fè bandi tonbe sou kay sa. Yo fè Estinvil vyole tout 3 sè l yo ak manman l. Men li pa ka bande sou manman l, gyèt. Nèg yo ba l yon bal, yo tire l epi yo vyole manman l. Jodi a, Estinvil gen 21 lanne, l ap viv ak sikatris sa. Li toujou di m li ap vanje kanmenm, malgre mwen menm, m poko konnen ki fòmil l ap itilize. Li poko kwè l p ap bandi. M poko kwè m p ap bandi lè m gade onorab depite ak senatè se ak bandi yo fonksyone. M poko kwè m p ap bandi lè m voye je m gade tout òm dafè yo, se milyon y ap bay bandi. M poko kwè m p ap bandi lè m voye je m gade menm gwo chèf anndan peyi yo, se ak bandi yo fonksyone, oswa se yo menm menm ki bandi an tou. M poko kwè m p ap bandi lè m voye je m gade m wè prezidan ak premye minis, lè w ap rele yo nan telefòn, se tankou se te Jezi Kris ou t ap telefone, alòske pou bandi yo, se yon senp fòmalite. M poko kwè m p ap bandi lè m gade menm Nasyonzini ap bat bravo pou bon travay bandi ap fè anndan peyi a. M poko kwè m p ap bandi lè m gade tout vre bandi yo, yo pa nan prizon, okontrè yo gen polisye k ap ba yo gwo sekirite, anpil fwa yo deplase sou machin blende. M poko kwè m p ap bandi. Gen anpil nou te ka site toujou, tankou manman ki pral mennen pitit li lopital, nan machin yo touye l ak tout pitit li ak bal. Yon dam ki ansent 9 mwa anndan Site Solèy, yo tire l li mouri epi timoun nan ap danse nan vant li pandan l atè a. Wouch, se tris. Kisa k nan tèt frè ak sè Evelyne Sincère yo? Yo vyole l, yo anpwazonnen l, yo toufe l epi jete l sou pil fatra. Pil elèv lekòl yo kidnape, yo touye ak bal nan tèt, yo vyole. Tout moun yo kidnape fòse kouri kite peyi sa. Tout jèn yo vòlè rèv yo kouri kite Ayiti pou al pase mizè nan lòt peyi. Tout manman te gen espwa sou pitit e kounya se pitit 50 lanne k ap tann yon tas kafe nan men manman 80 lanne. Yo vòlè rèv tout yon nasyon, tout yon sosyete, tout yon jenès. E si tout viktim sa yo ta di yo poko kwè yo p ap bandi? M poko kwè m p ap bandi lè m voye je m nan bwat leta oswa biznis prive yo, tout bandi sou pewòl e yo p ap manifeste pou 14 mwa aryere salè. M poko kwè m p ap bandi lè m gade jounen jodi a fò w bandi pou w viv Ayiti. M poko kwè m p ap bandi lè m gade kijan a nenpòt ki moman m ka viktim anba men sistèm sa. M poko kwè m p ap bandi lè m voye je m gade nan plas lekòl yo bay zam, nan plas agrikilti yo bay 1000 goud, nan plas konsyans nèg yo bay yon plat manje, nan plas sekirite yo bay kidnaping, nan plas inyon yo bay divizyon, nan plas travay yo bay militans, nan plas inivèsite yo bay barikad, nan plas demokrasi a yo fè n tounen nan esklavaj ankò. Domaj, domaj, m poko kwè m p ap bandi.